E bandi ame touye direktè Akademi Polis Nasyonal la. Rete konekte medam e mesye, n ap vin avèk plis detay pou ou andedan tranch emisyon sa. BLTS arete òm dafè Joël Kali yè swa. Li jwenn arestasyon l aprè PNH la t al fouye lakay li. Rete konekte, n ap vin avèk plis detay pou ou andedan tranch emisyon sa. Pa bliye, chèn ki la pou enfòme w kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou pral chèche l pote ba ou nan bon ti mamit. Daprè divès sous, pami yo Theriel Thelus ak Guerrier Henry, ebyen gen chèf gang Lasalin nan, Serge Renel Alecti alyas Ti Junior, ebyen ki tonbe anba bal. Rete konekte medam e mesye, n ap vin avèk plis detay pou ou. Pou ansyen premye minis ayisyen an Claude Joseph, li bat bravo lakontantman pou administrasyon Biden nan ki bloke sik ak lòt pwodui ki fèt ak sik ki soti nan santral Romana nan peyi Sendomeng. Rete konekte medam e mesye, n ap vin avèk plis detay pou ou yon lòt bò. Sendomeng, pou m pa di Repiblik Dominikèn, ban m di sa pi byen, e genyen yon gwo defisi ki plane sou tèt Repiblik Dominikèn, medam e mesye, sou 958 milyon dola ekspòtasyon Sendomeng voye Ayiti an 2021, ebyen gen 30,5 pousan ladan yo ki pase Wanament, ebyen li reprezante anviwon 292 milyon dola e komès san kanpe, sa ki enfòmèl yo, daprè ekonomis Etzer Emile ki reyaji sou desizyon moun Wanament pran pou bloke depi kèk jou la machandiz k ap soti nan peyi Repiblik Dominikèn. Rete konekte medam e mesye, n ap vin avèk plis detay pou ou andedan tranch enfòmasyon sila. Yon lòt bò, pi gwo pren k ap domine aktyalite a, Prezidan Luis Abinader di yè, sèl angajman li genyen se ak pèp dominiken an, li deklare l ap kontinye voye ayisyen ki pa legal yo tounen ann Ayiti, ebyen li di, lè m te prete sèman, mwen te jire pou m respekte konstitisyon an ak lalwa nan peyi a, ebyen se sa prezidan dominiken an Luis Abinader fè konnen yè vandredi ki te 25 novanm 2022 a. Rete konekte, n ap vin avèk plis detay pou ou andedan tranch emisyon sa. Pa bliye ke ou sou Manman Penba Mesak News, yon chèn ki la pou enfòme w kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou pral chèche l pote ba ou nan bon ti mamit. Se pou sa yo rele nou mèt beton, yo rele nou mèt enfo. N ap pran yon ti poz, medam e mesye, e pandan se tan n ap mande w pou gade anba videyo a ak yon ti bouton ki make s'abonner ou subscribe, peze ti klòch notifikasyon an pou w ka toujou rete konekte. News, yon chèn ki la pou enfòme w de tout sa k ap pase isit nan peyi Dayiti. Ann rantre dirèkteman nan nannan koze yo, n ap kòmanse avèk dosye sa a. Genyen bandi ame ki touye direktè Akademi Polis Nasyonal la, komisè divizyonè Rigaud, ebyen sou wout Frè a, yè vandredi 25 novanm 2022 a. Aprè zak sa a, malfra yo pati avèk machin wo grade a, Komisè Rigaud ki soti nan uityèm pwomosyon te pran fòmasyon ann Ayiti ak nan peyi etranje. Ebyen malerezman se yon lòt kou pou PNH la, nèg yo touye komisè divizyonè Rigaud. Bagay la vrèman konplike ann Ayiti, nèg yo kontinye ap mete dlo nan je lapolis, nan je polisye nou yo. Antouka, BLTS arete òm dafè Joël Kali yè swa nan Jakmèl, li jwenn arestasyon l aprè PNH la te al fouye lakay li pou chache dwòg, ajan yo jwenn 2 zam gwo kalib, ebyen Joël transfere nan DCPJ, n ap raple w depi jedi enfòmasyon te gentan fè kwè gen kagezon dwòg ki ta dwe debake Marigo, ebyen aprè arestasyon òm dafè a, gen yon kagezon ki rantre nan Marigo, se gwo koze nan peyi Dayiti, ebyen òm dafè a la pou moman n ap pale la, li sou kontwòl DCPJ, medam, medmwazèl e mesye. Antouka, peyi Dayiti, peyi trè difisil. Yon lòt bò, genyen ti mesye Jenèf yo la ki donk an dèy, li an dèy, daprè divès sous nou kapab fè konfyans, e enfòmasyon ki verifye, ebyen chèf gang Lasalin nan, Serge Renel alyas Ti Junior mouri ak bal yè vandredi a, yè vandredi swa, m kapab di, se alye li ki rele Chalè, chèf gang Tokyo ki touye l aprè yon diskisyon. Ti Junior ki se manm G9 ki te gen avi rechèch dèyè l. Ebyen, malerezman, Ti Junior, PNH pa gentan mete lapat sou Ti Junior. Donk, Chalè, ki se chèf gang Tokyo, arive touye Ti Junior, medam e mesye, ki se chèf gang Lasalin, ki se alye G9 an fanmi e alye. Antouka, sa se yon grenn toujou, m kapab di sa se yon bòn nouvèl lè nèg yo ap goumen antre yo epi y ap detwi yo. Paske peyi Dayiti, nan moman nou ye la, nou pa ka ap viv sou depandans gang. Ansyen premye minis Claude Joseph bat bravo lakontantman pou administrasyon Joe Biden nan ki pran desizyon pou bloke sik ak pwodui ki fèt avèk sik ki soti nan santral Romana nan peyi Repiblik Dominikèn akoz move tretman moun k ap travay la yo ap sibi epi dwa yo ki pa respekte. Kòm mwen te gentan di nou nan yon emisyon, medam e mesye, administrasyon Biden nan te pran desizyon pou yo pa kite sik sa ki rele Domino ki soti nan santral Romana an Repiblik Dominikèn pou rantre Ozetazini. Donk se yon gwo defisi, yon gwo kou pou Repiblik Dominikèn. Ebyen, ansyen premye minis Claude Joseph bat bravo lakontantman pou desizyon sila. E n ap kontinye pou n di, kòm nou konnen, sa fè kèk jou la, fwontyè ki genyen Repiblik Dominikèn avèk Ayiti ki sou pon Wanament lan, yo fèmen l. Ebyen, se gwo defisi k ap fèt an Repiblik Dominikèn nan moman la. Selon Etzer Emile, ki se yon ekonomis, di sou 958 milyon dola ekspòtasyon Sendomeng voye Ayiti an 2021, 30,5 ladan yo pase Wanament, li reprezante anviwon 292 milyon dola komès, san konte sa ki enfòmèl yo, daprè ekonomis Etzer Emile ki reyaji sou desizyon Wanament pou bloke depi kèk jou machandiz k ap soti lòt bò a an Repiblik Dominikèn. Donk, se youn nan desizyon ki pèmèt anpil dominiken fache estomake kont prezidan dominiken an, Luis Abinader, paske selon yo menm se akoz Luis Abinader ap depòte Ayisyen san gade dèyè ki pèmèt ke yo kapab ap fè defisi konsa, paske gen anpil machandiz, legim, chou ki gate, donk yo pa ka rantre nan peyi a. Antouka, se byen, se byen, mwen kapab di se byen, toutotan nou ka bay nèg sa yo yon leson, fòk nou ba yo. Men pwoblèm nan tou, èske n ap ka kenbe, paske pwodiksyon nasyonal la, nèg yo pa valorize l, sa vin pèmèt ke nou p ap ka kenbe. Si nou te ka fè yon mwa kenbe la, donk nou kapab di se yon avantaj li t ap ye pou nou, si ke pwodiksyon nou an te an valè, men malerezman, pwodiksyon nou an pa an valè, sa vin pèmèt ke nou p ap ka kenbe. Minis jistis pou yon ti bout tan, ki se Prophète Emily, anonse gouvènman an ap travay anpil anpil nan lide pou ka jwenn dosye moun peyi Kanada ak Etazini sanksyone yo akoz y ap finanse gang ann Ayiti, men tou akoz yo nan trafik dwòg, blanchiman lajan epi kòripsyon, se selon sa peyi sa yo di. Ebyen, minis lan pran desizyon la pou l ap chèche dosye. Pa konn si l t ap pran desizyon pou l ta mennen nèg sa yo jwenn DCPJ ou dimwens ale dirèkteman penitansye nasyonal. Ann rantre touswit nan bi prensipal emisyon an. Prezidan Luis Abinader di sèl angajman li genyen se ak pèp dominiken an, li deklare l ap kontinye voye Ayisyen ki pa legal yo tounen ann Ayiti paske lè l fè sa, se konstitisyon an ak manman lwa peyi l ap dirije a l ap respekte. Ebyen, selon prezidan Luis Abinader, lè m te prete sèman, mwen te jire pou m respekte konstitisyon an ak lalwa nan peyi a, se sa prezidan dominiken an, Luis Abinader, fè konnen. Li soulinye li p ap kanpe sou kesyon voye Ayisyen ki pa legal yo tounen Ayiti. Antouka, Luis Abinader pran desizyon pou l kontinye fè depòtasyon masif. Mwen ta swete li fè l nan lòd ak prensip. Se pa yon depòtasyon ki baze sou rasism. Antouka, medam e mesye, se la nou mete yon bout avèk emisyon nou.